Gen yon plimen ki pi dous ke plimen an kachèt, pou w ap veye pou yo pa kenbe w, pou w ap bouche bouch moun ki ansanm avèk ou an pou l pa fè alsiz twò fò. Epi pandansetan, ou ap fè ti bèf pou li, oubyen l ap fè ti bèf pou ou, epi pou nou youn ap veye pou lòt, pou moun nan ap bouche bouch ou, l ap di w pa fè bri, pa fè bri, m pa vle entèl tande, m pa vle entèl konnen. Timoun, se bèl feeling wi, se bèl plezi lè ou gon ti mennaj, li pa oblije ti mennaj non, paske l ka mari w oubyen l ka madanm ou, depan de sitiyasyon, oubyen depan de sikonstans lan, nou vin arive fè l, swa nou an vwayaj, oubyen nou nan yon gwoup moun, bagay la kenbe nou, nou bezwen fè yon rapid, oubyen tou, nou nan yon andwa, nou nan machin, nou anvi bay bagay la, ou menm ki pa stipid, ki pa fè rèd ansanm avèk mari w, machin nan ap kwense youn, epi w ap fè rapid pou lòt moun, w ap fè rapid pou lòt moun pa vin wè machin nan ap souke, oubyen tou, ou pa ka fè bri pou bri a pa sot deyò. Timoun, pa gen bagay ki pi dous ke sa non, pou w ap veye moun. Bagay la vin fè l ogmante, li vin gon sansasyon ki anplis. Epi nou konnen kisa ki bon ankò, se lè w pase kilòt la yon bò, men m ta renmen konnen nan tou lè de sa yo, daprè nou menm kiyès ki pi dous. Paske lè w ap fè l an kachèt la, se kòmsi bagay la ogmante. Youn nan pi bèl feeling ki genyen nan sa toujou, se lè ke ou nou fin fè l, epi kounya la, pou prale voye mesaj bay moun nan nan aswè pou ap esplike, ey, sa k t ap bon la? Kòman bagay la te ye? Pa gen pi bèl feeling ke sa non timoun, pa gen pi bèl plezi ke sa, sitou lè w alèz ansanm avèk moun nan epi apre sa pou youn pral fawouche lòt. Pou youn pral fawouche lòt, youn pral di lòt konsa, sa k t ap bon la? Sa w gen ou te anvi fè bri konsa? Epi pou l ap di jan bagay la te dous, kisa l te pi renmen, oubyen lè nou kouche nan aswè, oubyen nan espas nou jwenn pou nou dyaloge, sa vin tankou yon souvni, li vin tankou yon, kòman m te ka di la? Li vin tankou, nou vin gen yon dyalòg anplis nan relasyon an. Timoun, mache m vin mache m nan yon pak la, epi ide a pase nan tèt mwen, m di fòk mwen mande nou, paske m konnen gen anpil nan nou, gen anpil nan nou ki nan sitiyasyon sa, swa nou fè li kanpe sou yon chèz, oubyen n ap veye, nou fè l nan twalèt, oubyen pandan nou nan bal. Èske w konnen tou, plimen sa yo yo k bay plis fanm ansent? Ou pi fasil pou w ansent, paske ou p ap kontwole, bagay la bon, li cho nan kò w, se moman ou p ap menm reflechi ak met kapòt, pwoteje. Mwen m trè kiryez pou nou di m ki pi bèl oubyen ki pi gwo souvni nou genyen nan yon plimen an kachèt, kisa k te rive nou, oubyen si nou fè sa deja. M si ke nou fè sa deja paske li difisil pou pa fè sa. Paske nou tout te pase timoun, adolesan, menm ke malgre w fin granmoun w ap toujou fè sa. M ap tann nou anba nan kòmantè la pou nou di m, pou nou menm, pase kilòt la on bò a avèk fè l an kachèt la, kiyès ki pi dous.